Hello guys, byenvini ankò sou chanèl mwen an. Ou menm ki fèk abòne, n ap di w byenvini. E ou menm ki pral gade videyo sa ki poko abòne, n ap di w klike sou ti bouton wouj lan, abòne ansanm avèk chanèl lan pou w ka wè lavi nou ki ap viv nan Japon. Nou poste videyo 2 fwa pa semèn e n ap di w avèk tout fanatik nou yo, sorry paske semèn ki sot pase an la, m pa t poste ankenn videyo ditou ditou. Mwen gen yon rezon pou sa. M fè yon videyo kote ke mwen esplike nou ki rezon ki fè mwen pa poste. So rete branche, m ap upload videyo sa lòt semèn. M jis gen pou m travay videyo an pou m ka upload li. So rete branche pou nou tann videyo sa pou nou ka konnen rezon an. Jodi an se yon bèl jou samdi la, so mwen fèk Google IKEA, mwen gen yon IKEA la ki pa tèlman lwen mwen. So m pral kondwi la pou m ale nan IKEA pou m al fè yon ti shopping. Paske m bezwen kèlke bagay pou mwen dekore kay mwen an. So nou prale nan IKEA pou nou wè kisa nou kapab jwenn pou nou dekore. So rete branche ko m ap mennen nou nan IKEA ansanm avè m. So I like this one. But si frame nan te nwa, m t ap achte l. But m pa renmen koulè frame nan paske li pa prale avèk dekorasyon lakay mwen an. So I'll pass on that, I'll keep looking. I also like this frame, but it's the same problem. Si l te nwa, m t ap pran l. So I'm buying this mirror pou m mete li nan sal a manje mwen an. Li gwo anpil anpil. M pa konn si m ap ka pote l nan machin nan, but m pral peye pou li. M ap achte sa, for sure. Li vann 249 dola. 249 dola. So a quick little story for you guys. Mwen vin IKEA, m vin achte yon glas. M achte glas mwen, m peye pou glas tout bagay. Mwen rive nan machin nan pou m mete glas nan nan machin nan. Glas nan pa vle antre nan machin nan. Tèlman machin Japon piti. Kounye a la fò m retounen nan store a ankò pou m al peye pou yo vin delivre l lakay mwen. I'm so exhausted and I got so freaking mad. Hey guys, so mwen apèn rive lakay mwen la, m soti IKEA. So m pral montre nou kisa ke mwen achte. M montre nou kisa ke mwen te achte IKEA. So, premye sa ke mwen achte, m te achte IKEA, se te de postè sa yo. Postè an, li vini konsa, li vini nan yon de pak. Te gen youn nan bò sa epi youn nan bò sa. So, mwen achte postè a epi mwen jis achte ankadreman. Mwen mete li, mwen mete postè a ladan, ki vrèman bèl. Paske mwen te gen mi sa la ki blan, so m te jis bezwen kòmsi de gwo postè pou m te mete ladan. M vrèman renmen li. Li vrèman delikat. Epi sa li menm, m pa konn kisa m pral fè avèk sa, paske m pa tèlman renmen sa. So, m pa konn kisa m ap fè avè l. E dezyèm bagay ke m t achte IKEA, se te gwo glas ke nou te wè mwen te achte an, m te montre nou an. Mwen te achte li, epi li te twò gwo, li pa t ap kapab antre andedan machin mwen an. So, mwen jis peye yo 27 dola pou yo vin delivre l la pou mwen. So, y ap pote l ban mwen samdi. So, se sa k fè m pa genyen gwo mò an la kounye a. Ok, let's go back to the haul. And the next thing I got is se je bagay sa, kòmsi ou ka kloure yo nan mi pou kore bagay, paske m gen anpil bagay ke mwen achte sou Amazon, kòmsi pou m dekore kay la. Kòmsi n ap gade tout mi sa yo la, yo pa gen anyen ladan yo, so m jis achte bagay sou Amazon pou mwen kloure nan mi an pou mwen ka koke yo. So mwen achte sa paske m ap gen bezwen l. Answit mwen achte bagay sa yo, yo vrèman santi bon. Kòmsi ou ka mete yo nan yon container epi ou mete yo swa nan chanm ou oubyen nan bathroom ou, yo fè kay la santi bon. So mwen achte yo, mwen gen de pat ke mwen te achte, m ap jis al mete yo de nan chak bathroom yo. M ap mete youn nan bathroom mwen epi youn nan bathroom guest la. Mwen achte kat balèn. Sa se li gen sant pòm, sa li gen sant peach, sa li menm li gen sant vanilla, epi sa li menm li just kòm si m ta di w se yon strawberry cake. Yo vrèman santi bon. M t achte chak grenn nan pou 2 dola. So ki pa tèlman mal. So sa se sa. Answit mwen gen ti po sa ke mwen t achte pou 9 dola. Mwen achte li epi mwen achte flè sa pou mwen jis mete anndan l pou m ka al mete li sou tèt ba sa ke nou ap gade a la. Mwen al mete li sou tèt li pou l ka fè ti dekorasyon an vrèman parèt, you know, yon ti jan bèl. Epi, the next thing I got, se ti bagay sa ki li gen koulè gold. E answit, men ni, jan n ap gade foto a la, se konsa ke li fèt. Pou m jis mete li nan mitan tab sal a manje mwen an, pou dekorasyon. Epi mwen achte ti po sa ke nou ap gade an, pou mwen mete ansanm avèk sa sou tab la pou dekorasyon. So, sa yo se te sa yo sèlman ke mwen te achte nan IKEA. La, kòm mwen t ap di nou, se sa yo sèlman ke mwen te achte nan IKEA. Se premye fwa ke mwen te ale. So, m pa t tèlman vrèman konnen èske yo te gen kòmsi menm bagay ansanm avèk sa ki Etazini, paske m te konn ale nan sa ki Etazini yo anpil anpil, paske m vrèman renmen dekorasyon ke yo genyen yo, e yo vrèman pa chè, so m te konn ale souvan pou m achte bagay kòmsi pou dekore kay. So, se premye fwa m t ale, m pa t ale anpil lajan, se sa ase ke mwen te achte. So, m pral tounen ankò, m gen pou m tounen ankò, paske m gen anpil bagay ke mwen gen bezwen. So, m gen pou m tounen ankò pou m al achte kèlke bagay. Ou menm ki ap viv Etazini, al tcheke, si w poko ale nan IKEA, al tcheke l paske m ap di w yon bagay. Si w vizite IKEA, w ap mande pou w chita anndan IKEA prèske chak jou. Tèlman IKEA gen bèl bagay andedan l. So, al vizite IKEA, w a fè m konnen kòman w te renmen l. So guys, se la ke nou ap fini ansanm avèk videyo a. Pa bliye pou bay videyo a yon thumbs up. Kite yon kòmantè, ou menm ki ap gade videyo a ki poko abòne, abòne ansanm avèk chanèl la. Bye guys!